pa Frédéric? M p ap di anyen, m pa konprann. M pa konprann. Oh, mesye Frédéric, ou la? Bon, trè byen, m la, m chita la. Ah, ok. Ou genlè gen yon vizitè la? Ah wi, m gen yon zanmi m la. Li anfòm. Oh, ban m rele l non. M pa kwè. M ap tann lè l vini. Paske m pa konprann bagay sa menm. Mesye Frédéric te nimewo l nan telefòn nan Smelove. Non. Baby. Baby. Ou fini? Yeah, sa w konn lè konsa menm? M t ap panse. M wè w te gen apèl la wi. Kiyès ki te ye la? Ah. Ah. Frédéric. Hein. Ou pa konnen nimewo sa? Non, m pa konnen l non. Epi rele w. Se pou sè m nan li te ye. Mwen fè sè m nan gen telefòn li si l toujou ap rele m. M pa konnen sa k pase. Li si toujou ap rele sè m nan sou sa. Men pou sè m li te ye. Sa w genyen baby? Apèl la deranje w? Oh wi, bon. Se sa fè m sezi, m mande kòman w fè jwenn nimewo sa. Poukisa w rekonèt moun sa? Non, sa vle di ke m jis mande w. Non, ben, li pa pou mwen. Epi tou menm si m te la m pa t ap pran li tou, paske m di konsa sè m nan gen telefòn. Ah. Sa k pase? Enben ok cheri. Sa n ap fè? N ap antre? Sa y fè? N ap bwè byè? Mwen vle bwè byè. Oh! Bon, e krèm ou t ap bwè wi? Baby pa fè sa, m pa ka bwè byè tou. Enben ok, n ale cheri. N ap bwè l la? Ale. Se vre, m te di m ap kenbe fèm pou m pa t janm pèdi vijinite m. E moun pou m ta bay vijinite m nan, se pou avè l pou m ta marye. E m te fè tout sa m kapab pou sa te ka fèt. Men malerezman, j'ai perdu la bataille. Man, m konnen sa m ap di w la li frape w anpil. Ou k ap kriye petèt paske m konnen sa ap fè w mal. Men, m pa gen lòt chwa. M pa gen lòt chwa ankò ke tire revanch. Se vre w pa t leve m nan jan de vi sa yo. Se vre w te toujou ap di m lè m fè yon bagay, kite sa nan men Bondye. Cheri, cheri. Ou wè. M byen. Sa w ye? Tout bagay anfòm. Ou pa gen pwoblèm avè m? Non, ban m di w yon ti koze. Sa vle di, m gentan konnen depi w vin wè m se yon bagay ou pote pou madanm ou, e apre? Non, m vin wè bebe a, kòman l ye menm? M pa gen pwoblèm, ou vin wè bebe a, bebe a se pou ou ye, cheri. Wi, cheri. Ou nan pwoblèm ou genyen pase m pa t vin wè w yè a? Pito w pa t vin wè m tout semèn yo, men jou w vin wè m nan pote ti lajan pou mwen, ou konprann wi. E sa w gen la menm? Ok, ban m pale avè w byen cheri. M gen 5 mwa ansent. Sa vle di, jou yo kouri tankou segond. Nou poko gen menm yon ti kabann pou nou mete bebe a kouche. So, ou konprann sa, m pa bezwen menm fin pale menm, ou gentan konprann sa m ap di w la. Men cheri, fò w konnen yo poko peye m nan travay la. Sa vle di fò m tann. Talè, ban m di w yon ti koze. Ou bliye si w te di m yo revoke w nan travay w la? Non, men m ka jwenn yon lòt travay ou pa konnen. Fanm nan k ap okipe w la? Poukisa se koze sa w ap repete menm? Ok, m p ap repete ankò. Kounye a di m. So m di w ban m yon ti tan. Sa vle di lè m touche nan mwa sa, m ap kòmanse achte kèk grenn bagay pou timoun nan tou. Kèk grenn bagay? Wi. Men cheri, m pa ka kouri pran tout bagay yo. Ou konnen ou pa t ka te okipe pitit la, ou pa t sipoze fè m kenbe l. Oubyen m te ba yon lòt moun papa l. E li pa twò ta. Kòman sa? Non, m di w li pa twò ta, si w pa ka okipe. Men cheri, pitit la bezwen papa l. M konnen li bezwen papa l. Ebyen se paske li bezwen papa l menm m p ap kite l san papa. Mwen voye l tounen, sa vle di pandan m poko ka achte anyen pou pitit la. Oh, cheri, ou pa sipoze mete bagay yo alanvè. Kòm se ou ki papa l, ou pa ka okipe l, m ap chèche yon moun ki pou okipe l pou li. Bon, ok, poukisa ou pa ban m yon ti tan? Kòm ou gentan pale de demwazèl la, men ou konnen cheri, dam nan p ap janm asèpte y ap livre m kòb konsa. Men fwa sa a, m p ap ka. M p ap kapab. Non. Sonje, m pa gen ni sè, ni frè. Papa mwen pa t janm montre m li. Sa vin koz ke m lage. Lage, se te sèl ou menm m te genyen. Sèl ou menm. Kenpòt moun ka fè m yon bagay paske w pa la. M pa gen manman. M pa gen papa. M pa gen sè ni frè. Se mwen menm ki pou fè moun pa ase avè m, men malerèzman m p ap kapab. Se vre, sa m pral fè a, sa k nan lide m nan, sa m vle fè a, ou p ap vle m pou lè w p ap asèpte avè m. M vrèman dezole manmi paske fò m fè l. Fò m fè l. Epi tou moun nan ap depanse cheri, ou konnen fò m fre, fò m abiye, moun nan p ap depanse konsa epi wè w nenpòt jan. Se sa k te rete atò. Ou gon pitit nan vant ou gon madanm pou okipe se fresh pou achte? Pa di sa vre. Bon m di w ok lòt mwa m ap kòmanse achte kèk. Bon ok kòm se lòt mwa ke w ap kòmanse achte kòm kòb la fanm nan ap ba w la ou konn sa w ap fè pou mwen? Ti rad yo gen an w ap stil rete ake yo, kòb yo w ap pote y ban m. Men kon fè a depi bèy la te kòmanse m te mete w alèz ou te dakò tout bagay. M te dakò, pou jiskisi m pa di w m pa dakò non. Men fò w tann cheri. Men se lajan yo ki pou vin. Ban m di w, demwazèl la ap jwe nan jwèt an. Ou konprann mwen? Sa vle di ke m pa ka chita la pou m wè w ap pase ake epi mwen kòb yo pa ka vin nan men m tou. Men cheri, se yon plan nou fè, fò w aksepte tann mwen. Lè bèy yo kòmanse mache. Depi la pitit mwen li ye, m konnen m pa ka pa achte bay yo e mwen ki pou achte wi, fò w tann cheri. Epi m di w pa gen tan ankò. Ou konprann mwen? Pa gen tan ankò. Men pa sou 6 mwa aprè akouche non. Sa k pou di m p ap akouche sou 7 mwa? Men e pa mwen. W avè mande vwazin nan prete 2 grenn rad, m pa konprann ou. Non, sou 7 mwa e pa mwen. Si se si si. Wè kounye a w ap fè m ri. Non, ou k ap fè m ri kounye a. So cheri, bon bèy sa n poze avè l. So tann mwen. M ap regle tout bagay, ok? Ok, m grangou wi. Pwoblèm pi rèd. A vle di w pa gen kòb pou al achte manje ban m tou? Men jè apèn m vini ou gentan di m ou grangou la. Ban m manyen vit la pou wè kòman y ap souke tèlman y grangou. Pa fè m sa. Si l ap souke mwen, li kontan wè papa l. Li kontan wè papa l, pa fè m, non, non, w ap achte bagay ban m manje. Ok papa, m fè yon ti bo pou pit la non. Ou pa dakò ankò? Ti Christopher. Ti Christopher? Bon, m ka chwazi bèl non m vle. Wi, ale Christopher. Pwoblèm. Manke m ma. Ou manke m. Flori. An pran kriye, sa w genyen? M pa gen anyen. Ou pa gen anyen? Men pa di m se bagay lòtrejou a ki fè w ap pede kriye konsa non. Chanje m te di w lage sa nan men Bondye. Lage sa nan men Bondye, se sa w ap toujou di. Ou konn poukisa? Se paske ou menm, ou gen manman, ou gen papa, ou gen sè, petèt ou ka gen frè. Si gen yon bagay ki rive w, w ap toujou jwenn moun voye je sou ou. Moun ki ap ede w, ou menm ou ka pa chwazi vanje, men yo menm yo ka vanje pou ou. Mete w nan plas mwen. M pa gen manman, m pa gen papa, m pa gen ni frè ni sè. Se mwen menm ki pou vanje pou tèt mwen. Ou konprann? Flo, se pa paske mwen pa konprann ou, men. Men kisa? Men kisa? Poukisa ou pa vanje de moun ki touye manman w pandan se tan yo la anba je w? Ou konnen yo? Antanke yon moun ou di w se zanmi m, w ap di ou toujou prè pou fè tout bagay pou mwen. M pa di sa paske m konnen w. Poukisa w konn? Wi, ou konnen ou ka prezève pou yo, petèt yo ka, ou menm ou ka konplis yo tou. M ka konplis yo tou? Petèt. Kenny, banm kalòt. Hey, jodi a pa jou m non. Kenny banm kalòt. Poukisa? Paske non, franchman, m pa t janm panse sa. Se la m deyò vre? Kote pou te wè m ankò? Ou se yon vizitè? Ou konnen m pa ka mache. Wi, mesye a te la wi. Papa pito te la? Wi. Li te pote kòb pou ou? Paske m konnen depi vin se kòb w ap mande. Li te di m rakonte w pwoblèm m ap pase nan moman sa a ke mesye sa. Non, pa byen, non, m pa renmen sa. Ti dam nan pa te ki pa pale kòb la. Y ap bay kòb, m tande y achte frèch. Kòman l achte frèch sa e bliye si gen yon vant pou y okipe? Menm sot di m grangou la, olye y gade salary a pote pou l vin pote manje. Ala de kre papa, menm pou manje. Di l lè lè y bay fò y pote kòb yo anvan y vini la vin fè literati. Kite koze w nan kè w. Woy pitit, m santi m bouke. Koze yo twòp pou ou. Non, depi w vin lakay ou. M p ap di w li ankò. Paske w deja konnen m vin lakay ou, m pa rele w nan se zen, zen, zen. Yeah, yeah. Zen an pwès. Wi, lage m, lage, lage la. Pitit! Lòt jou pandan m ansanm avè Ricky. Ricky, Ricky, Ricky. Ok, pale. Pandan m avè Ricky lòt jou, devine kiyès ki rele m pitit. Frédéric, et alors? Frédéric. Epi w di e alò ankò, se kòmsi Frédéric se te mennaj prefere m nan. Ban m di w yon ti koze. Gon pwovèb ki di, lè w manje lajan chango, fò w peye chango. Et alors? Men franchman, m poko janm peye chango, on dirait que se apèn bagay la kòmanse bouyi nan men m. Kòman sa? E, ou konn sa k pi bèl la? M wè Ricky ban m yon rega. Lè l fin di m apèl la, li ban m, se kòmsi, ou konnen m te di w, yo te manke bare m. A vle di, m pa konn si Ricky sispèk, men li pa sispèk. Ou pa t pran apèl la? M pa t pran l. M t al nan piblisite, m fini di tèl bagay. Konnen, pase yon lòt ka, pase yon lòt kanmenm. Wi, ki rega, se pou l te pran telefòn nan. Alo? Li te pran telefòn nan? E pa sa w bezwen? Non. Ou bezwen kite granmoun nan pou Ricky? Non, rayi m. Men cheri, m pase yon lòt chemen kanmenm. Ou konnen l ap difisil pou yo kenbe Smirlove. Ok, rat. M di, oh, sa m fè figi m fennen devan Ricky. Ban m di w, si se gran papa m, si w pa ka bay kòb la jan w vle l la, li vann ou nan dyab wi. Ah wi ki kòb. Pitit, m santi m bouke a bagay sa. Chak fwa m wè m rive nan wout pou yo kenbe m, m vle kite granmoun nan. Tout lide m, tout lide m di m kite granmoun nan. Pa gon bagay w ap fè depi gen siksè pou w pa pase mizè. Stacy. Yeah babe. Èske w pa panse pandan w chita la konsa, li t ap mye kòmsi pou w ta rele manman w pou w konn kilè l ap vini an? Babe, ou poko mete dat maryaj la, nou pa ka kouri rele paran m konsa. Men cheri m pa fanm, se ou se ou ki pou konnen ki jou w ap mete l. Sa m konn nan bagay konsa. Humm, kisa w panse si nou mete l samdi? Samdi Stacy? Ki samdi? Samdi sa a. Jodi a lendi Stacy ou bliye? Ah Stacy anche. Pa vre. M twouve jou a twò pre mwen. Aksepte cheri, please. Men ok, mwen wè. Ok, m ap rele papa m pou l ba l nouvèl la. Papi, Ricky! Damou, sa gen mwen la. Nou gen yon bon nouvèl. M pale avèk Théo, nou deside pou nou fè maryaj lan samdi. Oh! Samdi? Ki samdi? Ah, Stacy wi men. Samdi sa, ou pa dakò sa? Poukisa w enkyete konsa? M pa di anyen non. Men lefèt ke m te gen yon bagay m t ap prepare epi nou mete pou samdi m kwè ke nou fè l twò vit, m p ap gen tan. Bon alò m pa konn sa gade, tande byen. Paske li enpòtan pou ke lè nou marye jèn ankò li enpòtan. Paske nou ka plis fleri toujou pou mwen, se bèl bagay. Papa m k ap pale. Sa papa m di a se sa. M ta swete sa. Epi ou konnen mwen, m te soti deyò. Kounye a, m pral fè yon ti repoze. Ou konprann? Ebyen ok pa. Dakò? Dakò. Ebyen, M ap tou antre tou wi. M gon ti jan fatige. M pa tèlman santi m byen. M ap kite nou. Ok. Ok. Tenten mesye yo. Bay se maryaj la fèt samdi vre menn. Mesye menn. Yo panse mwen. E madanm ou papa? Li anfòm wi boo. Lòt jou li tap mande m pou ou wi. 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 Se. Ou vle di nan granmoun nan map jwenn yon seksè oswa nan Ricky? Banm ok, banm pale avè w byen. Ricky ou gon fiti ake li. Paske nou 2 jèn. Sa depan. Ou ka tann Ricky pandan li pa gen an, men a la minit ke li gen, li pa bezwen ankò. M dakò, paske Ricky renmen men mwen renmen l tou, se se sa. Tout lanmou gon gon lè pou yo fini. Ou vle di lanmou pa m nan Ricky ap fini? Yo pa fini nan lanmou, nan lanmò, y ap fini anlè kanmenm. E vre? Ou tonbe dyab cheri. Pa m nan, pa m ansanm avè Ricky a, li pap janm fini. Ok, ou pa konprann sa m ap di w la. M ka konnen, ou ka konprann se yon move konsèy m ap ba w. Ou ka gon fiti avèk Ricky. Men ou gon avantaj nan granmoun nan. Lajan, lajan. Se sa. Men m vle kite Ricky, se sa w pa konprann nan. Men m di Ricky, oh my God, m vle kite granmoun nan. M renmen Ricky. M renmen, m pa vle pèdi Ricky, cheri. Se sa w pa konprann nan. Ou rete la, rete ak granmoun nan pou lajan, pou lajan. Yè m konnen. Yeah lajan ap sèvi m konnen ou son fanm ki renmen lajan of course lajan ap sèvi m tou renmen Ricky se sa w pa konprann nan ou vle m kite Ricky pou m rete ak granmoun nan èske m ap ere avèk granmoun nan non. M pa vle w kite Ricky men gon jan pou fè bagay yo kounya granmoun nan annafè yo toujou di annafè pa janm dòmi di mwen premye annafè mwen k toujou dòmi di ou konnen se sou telefòn nan pou granmoun nan rele w ou kite l devan Ricky. Bon si Ricky te yon moun ki te. M pat konnen si granmoun nan tap pèsekite m dan a se pwen. Li pa pèsekite w, li jis rele fanm li konnen yap bay kòb la. E alò? Di granmoun nan konsa se lè lè m rele l pou l rele m. Enben non, kounya se ou kap ba granmoun nan kòb e pa granmoun nan kap ba w kòb ankò cheri. Non, jan mwen ap pale la. Lòt semèn nan wap pran kòlè dèyè. Vin kote w la pou wè sa, pou wè sa, kòman w te ka bay kounye a w bagay. Lòt semèn nan wap bat granmoun nan cheri. Si se konsa wap ban m pou m kite Ricky cheri, m pap kite l. Èske w janm tande m di w kite Ricky? Oh. Sa e pa Frédéric? M pap di anyen, m pa konprann. Yo bro! Yo man. Sa kap pase konsa menm? Ah yo m poze men. On bagay m tap panse avèl ki te rive m lòt jou men. Kisa l ye la esplike m non. Monchè. Théo! Vini pran non cheri tanpri. Yo. Ok tande. Ya map tann ou. Yeah. On fè bagay sa toujou nan lespri m men. Malgre si men love esplike m bagay sa men m pa konprann. Kwè se doute m ap doute de ou fè konfyans m pa fè konfyans. Kèt. M pa kwè. Se nòmal. Si yon nèg renmen yon fanm, se nòmal pou l fè jalouzi. Woww Jezi, bagay sa fatige m. Panike m, panike m pou m mouri la. Non, reponn mwen. Non. Ok. Èske m di w pa al kite Ricky tou? Non. Men dan se ka se granmoun nan pou m kite. Kite granmoun nan cheri. E li pou m kite pou m jwenn lajan. Kite l. Kòm se konsèy sa k ap bon. Ok, ok, ok. M ap kite granmoun nan. Kounye a lè m bezwen bagay m ap vin kote w. Bon. Talè, ou wè ou tounen, talè di m pa konprann ou menm tèt ou kounye a. Ebyen se sa chouchou, but mwen renmen Ricky, men m renmen lajan tou, m bezwen lajan. Ou di w ap kite granmoun nan, m di w kite kounye a w di lè w kite èske w ap vin pran lajan nan men m. Tandiske mwen m pa menm gen lajan pou mwen kite tèt ou. M pa ka ba Ricky verite, m just anvi ba Ricky verite, m pa vle ba l verite. Cheri ban m di w, ou wè ban m di w yon ti konsèy. Ou mèt ap fè kenenpòt tenten nan lavi. Ou mèt gon nèg ki renmen w. Pa bay verite nan fasil non konsa. Ou tande? Li pral toujou se lap repete l, this, that. Oh my God, bagay sa mwen fè sa se ka. An verite m pa ka rete non, franchman m pa ka rete. Bagay sa mwen. Eh talè, kounye a se pa se pa se konsa wap fè. M pa ka rete lakay ou, m pa ka rete lakay ou. Ou son moun ansent, ou pa ka mete gwo mizik pou nou danse, pou nou bagay, pou nou try. Ou son moun ansent, ou wè sa wap tann? Wap tann manje. Bon m grangou vre. Bay ansent sa fè nou gen konbyen tan? Bon ti kòb? Ebyen se sa. Non. Bon men kote granmoun nan men gen kòb pou ou. Ou rete la wap tann, ou rete la wap tann manje depi lè w ansent lan m gen konbyen mwa m pa janm ka ale nan bagay chita desann kèk kèk vodka kèk wiski. Si se ou ki tap banm? Wi. Ebyen ok cheri tann la toujou map ba w kòb. M di w se bit la m dwe. Sa depan. Ou ka tann Ricky pandan li pa gen an, men a la minit ke li gen, li pa bezwen ankò. M pa kwè, paske Ricky renmen men mwen renmen l tou, se sa. Tout lanmou gon lè pou yo fini. Men, ban m di w yon lòt bagay ki pi enpòtan. Paran m pa t leve m nan level sa yo. Ou pa bezwen. Paran m pa t leve m nan kaz sa yo. Yo te aprann mwen ke travay pou m fè lajan pa m. E lè m fè lajan pa m, m ap ka mache ak dinite m trè wo. E pa bliye gon lòt bagay ki pi enpòtan ankò ki se, ou ka bouke gen lajan nan tout grenn dan w, depi w pa gen dinite, ou p ap janm ka achte dinite avèk lajan. Bondye pa t ba w sa k devan w lan pou w te vann, men l te ba w li pou w te pwoteje l, pou w te pran swen l pou moun ou pral genyen an. M pa janm wè yon bagay ki make nan bib la ke pou rete nan mizè tou non. Talè, ou renmen lè m ap fè w pase mizè nan kay la? M pa menm bezwen wè kote w ap travay la, ki mizè y ap fè w pase. Ou rete la nan tan ti estaf estaf. Epi, ban m di w yon bagay, bagay dinite w ap pale a, bagay sa pa egziste nan ti tèt mond lan ankò non. Ban m di w machè, ou ka pa gen, ou ka pa konn enpòtans dinite, Ale pi ba nan tèt an. men dinite egziste. Onè. M pa ka leve la, nan ki sa? Moun nan pare pou mwen! Ok. Ou mèt parèt. Bonswa. Bonswa. Kiyès ou ye? Mwen se Madam Sofia. Kòman m ka ede w? Silvouplè, m ka wè Flory? Flory? Men, kisa w ye pou Flory? Kiyès ou ye? Mwen se matant li. Oh, ou se matant Flory? Wi. Ok. Ou mèt chita wi, m pral rele l pou ou. Mèsi. Pa gen pwoblèm. Flory! Kote Flory ye la? Bonswa tati. Bonswa cheri. Kijan w ye menm? M anfòm wi, e ou menm? M anfòm, men w lage m nèt. Ou si ke w anfòm? M pa lage w non, ou konnen m pap fè sa. Men, sa w genyen ti vizaj ou pal konsa? M pa gen anyen. Ou si ke w pa gen anyen? Sonje mwen di w sa deja, kenpòt sa ou ta bezwen oubyen kenpòt sa ou mande m, m ap ba ou. E vre Nati? Wi. Ou si de sa w di an? Wi. Èske w ka montre m papa m? Papa w?